Bonjou, bonswa fanatik Ismic Delva yo, kòman nou ye? Sa depann de lè w pral gade videyo sa, nou salye w. Jodi a nou vini avèk yon bèl videyo pou ou ki baze sou kòman ou kapab itilize WhatsApp ou sou laptop ou ou sou konpitè ou. Se de videyo sa nou pral pale jodi a. Nou remèsye chak grenn moun ki rete fidèl ansanm avèk nou, ki toujou gade videyo nou yo, ki toujou like yo e ki toujou pataje yo. N ap kontinye mande w sipòte nou silvouplè e se konsa w ap ka ankouraje nou avèk travay la. Nou pral pran poz la, n ap tounen avèk videyo a. Mèsi. Mèsi pou pasyans ou, mèsi pou fidelite ou, mèsi paske ou fè nou konfyans. Ou rete tann nou pou nou vini avèk videyo a. Jan nou sot anonse l la, videyo a baze sou kòman ou kapab itilize WhatsApp ou sou konpitè ou sou laptop ou. N ap mande nou silvouplè kontinye ankouraje nou pa like, kòmantè, pataj. Se sèl konsa ou kapab ankouraje nou avèk travay la e nou menm pou nou pote plis bagay pou ou. N ap antre nan videyo a rapid. Ou p ap bezwen anyen, se jis WhatsApp ou nan telefòn ou epi ou gen aplikasyon WhatsApp la sou laptop la oubyen sou konpitè a sa li ye a. Kounye a la, epi w ap rantre nan WhatsApp ki nan telefòn ou an. W ap rantre nan WhatsApp ki nan telefòn ou an. Lè w fin rantre nan WhatsApp ki nan telefòn ou an, eskize m, m ap ouvri nèt mwen. Ou antre nan WhatsApp ki nan telefòn ou an. Kounye a la w ap peze sou 3, nan 3 ti pwen ki anlè a la. Epi w ap peze nan twazyèm liy nan kote ki di WhatsApp web la, kote w wè ti flèch la fè a. Epi w peze ladan li. L ap ba ou sa. Wè w ap gade la, konpitè a anfas mwen la. Fò w gen konpitè anfas ou. Kounye a la, malgre WhatsApp la, m rantre nan WhatsApp la nan konpitè a la, men sa pa vle di m ka sèvi avè l deja. Kounye a la, kisa w pral fè pou w sèvi ansanm avè l? W ap gade dirèk dirèk, w ap fè telefòn nan gade dirèk dirèk kote skanè, sin skanè a ye a, epi w prezante. Eskize nou. Ou prezante li la. Wè. La li tou skane. W ap santi telefòn nan fon ti vibre nan men w. Li tou skane, sa vle di WhatsApp yo konekte. La ou pral ka sèvi ansanm avèk WhatsApp la nan konpitè la. Kounye a la, pou n montre w reyalite a, men jan l pral parèt. W ap gade la, l ap vire pou antre nan WhatsApp la. Ou wè la? Li deja tou antre nan WhatsApp la. W ap gade sa yo, se kontak, moun ki ekri. Ou wè? Sa e moun ki ekri mwen. Men ni. Men yo. Wè. Dayè ou nou wè, m pa bezwen di nou anyen plis. Se te bèl videyo sa nou te pote pou ou. Nou panse ke w ap renmen videyo a. Like pou nou, abòne, pataje ou menm ki poko fè sa. Ankouraje nou, konsa nou ka pote plis bagay pou ou. Mèsi. A la pwochèn.